m poste nan menm do a la, m pa yon grenn nèg ki pase non mesye. Telefòn mwen di chaj la, li pa gen batri, m met batri a nan chaj. M pa ka menm tande madanm mwen, manzè fè fache avè m. M pa wè nèg an m yo menm non, nan bendo a. M te jwenn yon nèg, m te ka tcheke yon ti goud nan men yo. Malgre m konnen nèg m ka wè pi souvan la se Slay G, nèg sa pa janm gon goud nan mouda pòch li. Oh, Reggie. Ah. Non, non, wi papa. Apèn m ap chèche w la. Sa k pase, sa k pase menm? Poze nan bendo a. Konnen bagay yo. Yon lòt nivo baz. M wè w ap boule swag wi. Kòman l te ye baz? Kaka, nèg ap boule linèt. Ou chanje wi tchou bad. Oh, m wè sa monchè. Pil linèt bagay. An de linèt tonton Dezira. Ou konnen monchè bagay yo. Monchè mwen e malè m ap fè gen. M wè ou fèk pa nan zòn nan la men. E ou m t ap tcheke depi talè a la wi. Sa k pase? Ou ban m yon pik men. Lè m ye la baz, fò nou ta ban m yon ti pik wi baz. Kot telefòn ou an menm? Jere m non. Monchè telefòn nan la wi. Ebyen jere m menm, vide foto sou mwen menm. Ebyen, pwopoz nou papa, yo m ofri la ou merite yon foto vre wi. E ou m tcheke pa konn yon bon fotograf. Ann ale non, frè pa m, e sa, e pa. E la non. Wè non. Nè boule m. On Chris Brewin. Ale bro. Nè boule m. On nè boule m. Ay. Wouch yo. Ok, m ap voye foto bay Beyoncé. Ok men, ban mwen yo. Ban mwen foto yo non men. Kote yo? Monchè. Mwen nan telefòn nan, kot foto yo menm? Pa bèl afè menm menm. Kot bèl yo? M pap ba w manti, ou t ap parèt bèl vre, men telefòn nan pa gen batri non, li nan chaj. Ki sa k ap fè m la? Pa gen istwa.